Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. Salut tout moun, byenvini sou platfòm paw lan ki se Koulè Lakay. Non pa mwen se Jean Decius, nap prezante ou jounal atis yo. Nan sòti jounal nou jodi an, nou pral fè yon ti pale de Roody Roodboy ki deklare gè ane sa nan HMI lan, se ke nou pral konnen pou ki rezon ke Roody Roodboy li menm li deklare gè. Map envite nou gade videyo sa jiska lafen, se konsa ke wap kapab jwenn plis enfòmasyon, wap konnen vrè rezon ki fè Roody Roodboy deklare gè pou ane 2021 an nan HMI la. Nap pran yon ti kout poz, nap retounen touswit pou nou kapab vini avèk plis detay pou ou sou dosye sila. Nou retounen touswit apre poz lan, nou pral fè w konnen vrè rezon ki fè Roody Roodboy li menm li di sa. Avan ke nou ale dirèk dirèk nan dosye a, n ap raple w ke Roody Roodboy li gen pou l al reprezante nou nan Native Festival k ap fèt nan Cancun, Mexico, nan peyi Meksik, kote ke atis la li menm li pral reprezante nou nan festival sila. Ok, jan ke m te di nan kòmansman videyo a, Roody Roodboy li menm li deklare gè, m pral fè nou wè pou ki rezon ke Roody Roodboy li menm li deklare gè sa. Bon, nou wè ke mizik videyo Wendy fèt lage a, se yon bèl mizik videyo, se yon bagay entènasyonal nèt, se bagay sa k ap fè anpil pale anpil sou tout rezo sosyo yo la a nos jours. Roody Roodboy li menm, li fè yon tweet, li di konsa ke, m sispèk ke ane sa ap gen videyo k ap fè anpil malè nan HMI la. Ebyen, se konsa ke Roody Roodboy li menm, li fè konnen ke ap gen anpil gwo bout videyo nan HMI la, se ke li menm li wè se yon ane gè. Nou wè Mechans-T tou ki te itilize tèm an gè a pou li menm pou li te kapab pwoteje tit ke li te genyen ki se Best Rapper ane 2020 an, se ke Mechans-T li menm li te deklare gè. Menm jan tou Roody Roodboy li deklare gè, se ke ane sa n ap jwenn anpil bèl kout videyo nan HMI la. Fanatik nou yo, di m kisa nou panse an reyalite, èske nou panse ane sa li se yon ane gè nan HMI la tout bon vre, jan Roody Roodboy di l la, paske nou wè videyo Wendy an se yon videyo tèt chaje, tout moun renmen l, tout moun ap pale de li, ebyen se rezon sa ki motive anpil atis nan HMI la pou yo menm, pou yo kapab update, pote pi bèl bagay nan endistri mizik ayisyèn nan. Se ti kal enfòmasyon sa ke nou menm nou te pote pou ou nan videyo sila. Pa bliye bay videyo a yon like, kòmante ak pataje. Envite zanmi w vin fè pati de chanèl sa. Ou menm si w potko fè l, pa ezite abone avèk nou kounye a pou w kapab fè pati de fanmi sa ki se Koulè Lakay. Mèsi paske nou te chwazi Koulè Lakay. N ap wè byento pou yon lòt videyo. Se sèl koulè lakay, menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounya la, m nan ofis mwen avan la. Ak koulè lakay, w ap santi w lakay ou.